Hey! Pral gen zen, pral gen zen. Jan nou kapab remake nan ti bout ekran la, n ap gade nou wè peyi Kata, peyi Kata entèdi. M panse tout moun konnen Kata, koup di mond la fèt o Kata 2022 a. Ebyen, kisa laprès e gouvèneman Kata sòti aktyèlman m ap pale nou la? A pral gen zen. Avan menm kòmanse li ti bout tèks sa ki sou ekran, epi n ap gentan gon ide. N ap gentan gon ide de kisa m pral pale. Se la m pral moutre nou, dèfwa, anpil moun ap di maryaj pa gen enpòtans, ebyen maryaj li gen anpil enpòtans menm nan zye otorite, alevwa nan zye Bondye. Ebyen kite m di nou, gouvèneman Kata sòti yon konferans de près ke nan moman koup di mond lan, yon moun ki pa marye pap ka fè sèks. Ayayay, bagay la twò bèl. Yon moun ki pa marye pap ka fè sèks. Mwen menm pèsonèlman m deja di m pa tap ka viv nan peyi sa. Jan m renmen ti kraze m. Ebyen, gen plizyè tip de moun ki pral gen pwoblèm. Moun selibatè pral gen pwoblèm. Masisi, madivin pral gen pwoblèm paske nan moman sa, yo pap ka afiche yo nan peyi Kata. Pral gen pwoblèm. Èske si se te ou menm ki pa marye, èske ou tap ka fè, ou tap ka fè tan sa la pou pa enjoy ou nan fason moun yo di an? Pwen detèwogasyon, mwen pèsonèlman, m pa tap kapab. Se youn nan rezon ke m pa tap ka rete nan peyi Kata. M konnen pral gen anpil kòmantè mezanmi. Pa kite kòmantè yo twò long, pa fè kòmantè yo twò long. Ebyen, jan nou tande a, moun ki selibatè nan peyi Kata, nan moman koup di mond lan, ou pap ka fè sèks. Si yo ta kenbe w ap fè sèks nan moman koup di mond lan, w ap pase 7 an, 7 an prizon. Mwen menm m pa nan voye moute, m toujou chèche dè enfòmasyon pou m enfòme nou. Ebyen, atik sa sòti, kèlkeswa moun ki vyole l lan, l ap fè 7 an prizon. Alò, ou menm ki marye, prete atansyon avèk videyo sa. Ou menm ki poko marye, prete atansyon avèk videyo sa. Kisa m vle di pa la? Ebyen, moun ki marye, dèfwa nou marye, nou pa konn enpòtans yon maryaj. Nou pa konn valè ki genyen anndan yon maryaj. Ebyen, kite m di w, wè ou menm ki marye a, ou se yon moun beni. Paske maryaj, spesyalman, li pa fèt pou tout fanm. Maryaj, spesyalman, li pa fèt pou tout gason. E pa tout moun ki dwe marye. Lavi a pa t ap gen sans. Men, pran sans sa m di w lan byen. Maryaj bon. Toutotan ke ou ka jere fwaye w. Maryaj bon. Toutotan ke ou jwenn yon fanm ki renmen w, ki konprann ou, ki gen respè pou ou. Maryaj bon. Toutotan ou jwenn yon nèg ki renmen w, yon nèg ki gen respè pou ou. W ap sezi di pito w pa t marye, si toutfwa ou pa jwenn afeksyon, ou pa jwenn respè anndan fwaye sa. Enben, se jis pou m montre nou kòman lè de faz pa marye bon, marye bon, men pa marye pi bon. Kisa m vle di? Si toutfwa ou ka jere maryaj la, li bon pou marye. Men si toutfwa tou ou pa ka jere l, pa foure tèt ou ladan paske maryaj pa dous. Li gen anpil prensip e li gen anpil kalamite. Mwen fè ti bout videyo sa a mezanmi, se jis pou m kapab enfòme nou de kisa ki pral pase o Kata nan moman koup di mond lan. Men si nou renmen videyo sa a, pa fè kòmantè yo twò long e pataje videyo sa a pou l rejwenn yon lòt zanmi w. Se te toujou frè nou Mike.